Moun nan leve nan lari a chak jou, l ap boske lavi a. Wi, gon jan pou l fè l. Epi ou pa wè lòt moun pou leve pou maki, se moun sa. Men si Ayisyen se moun, yo t ap bloke Okap deja. Yo t ap bloke peyi a deja. Yon diktati, se kwa vin met Okap la. Li vin fè yon bagay kounye a la, li vin fè moun pa ka pale, ou pa te di, nan reyinyon nèg moto yo te gake, li di nèg moto konsa, kounye a nèg ki te nan dyalòg ak polisye a, wè, wè abi, wè abi. E non sèlman yon bagay nil, yon bagay mal se kwa fè, ò si te la, Pandan w rele yon moun pi vin pou nou jwenn yon antant, ou di si tè w la pa rete. Bon, nouvo katèl sa a ki te enstale, m panse ke nan fen mwa me a, e pou antre mwa jen an la, sa vle di mwen menm, depi menm kote yo te site non e mè, petèt, bon, m pa fin di mè titilè, paske se yon katèl enterimè, e ki se Senkwa, e mwen menm, m te gentan sou anpil dout. Menm lè anpil lòt pwoblèm ke mesye sa te genyen, m pa ale nan menm pwoblèm ke li te genyen yo, men fason mesye sa te fè jesyon vil la, lè li te majistra an 2006 jiska an 2010 pou 2011, m te deja wè se te katastwòf. Tankou li, depi lè l ap monte, li monte yon operasyon ki rele Chapleta. E lè Senfwa te majistra deja, e an 2010, se te minista Se pa te gon kò milis li te mete nan lari a deja ak gwo zam, nan yon bout pikòp ki t ap mache kraze afè moun, pran afè moun, dechouke afè moun. Se te minista yon lè ki te brake zam sou mesye sa yo ki te dezame yo. E sa vle di fason se kwa w aji la a, m pa etone, m pa sezi. E kòm gen anpil moun ki pa t nan vil la an 2010, se sitou pa t gen Facebook, se kounye a gen anpil moun ki jwenn Facebook, ki jwenn TikTok. E m panse ke gen anpil moun ki pa t konnen sa se kwa ka fè, E se sa k fè gen anpil moun ki t ap di viv Senfwa. Epi pou m ale pi lwen, m p ap dakò pou moun di m se moun Okap ki mande Senfwa. Paske nou nan yon politik, oubyen m ta ka di nou sòm e nan yon tan demokratik, e ki se yon, m ta ka di nou an demokrasi patisipatif, e ki vin ba w yon pouvwa reprezantatif. Sa vle di pou gen lidè ann Ayiti se vote pou n vote epi pou yo reprezante pèp. M pa ka dakò pou yon gwoup moun di m se pèp ki mande Senfwa. Nan ki eleksyon Senfwa t ale pou pèp te mande l? Nou nan yon sitiyasyon de fèt, nou pa nan yon sitiyasyon de dwa ann Ayiti la pou lenstan. E petèt m pa menm di nou nan yon sitiyasyon anachik, paske sa n ap viv la plis ke anachi. Sa vle di nèg yo chwazi yo mete Senfwa e majistra. E mwen menm, sa rive jwenn mwen, epi tou efè tou travay Senfwa ap fè yo, nou menm wè li vin rive touche lapolis. Nou gen yon polis ki deja vrèman mouvmante, sitou nan vil Kap-Ayisyen, avèk yon brigad ki rele BI, kote mesye sa yo pa respekte lavi moun, kote gen anpil kritik k ap fèt de mesye sa yo, kote yo tiye moun pou granmesi. Si w rele mesye sa yo nan yon entèvansyon, paske misyon BICAP, se brigad dentèvansyon, se yo ki la pou arete moun, se yo ki la pou entèvni lè gen ti pwoblèm. Enben, mesye sa yo, depi yo rive yon kote, yo di yo pa ka pale anpil, se bal yo vide. Sa fè moun pa vle rele mesye sa yo yon kote. E nou pral wè ensidan k fèt lòt jou la a, de kote ke gen yonn nan polisye ki fè pati de BICAP, kote l ap maltrete yon chofè moto. Èske chofè sa pa gen dwa pou li manifeste pandan 5 wa di pou ti moto vire lon pwen? Wi! Paske konstitisyon menm ba yo dwa pou yo manifeste e pasifikman ke l ap fè sa. E li gen dwa tou pou li mande lòt chofè moto yo pou yo fè siy de solidarite. E polisye BICAP la pa t gen dwa frape e sitwayen sa. E nou wè majistra Senfwa ankò, li pwouve ke se li menm ki pase lòd a mesye BICAP yo pou yo te kapab maltrete sitwayen, kote ke li menm di li opoze pou pa gen okenn desizyon administrativ ki pran kont polisye BICAP la, e kote yo t ap montre nou li t al nan enspeksyon depatmantal avèk polisye a. Èske Senfwa gen dwa sa? Non! Senfwa pa gen dwa sa. Èske Senfwa se komisè di gouvènman? Non! Ebyen sa vle di Senfwa ap montre m ke li pral enpoze tou pou komisè di gouvènman ta va rele menm polisye sa tou. E nou wè vrèman vil la tonbe nan yon diktati, nan yon diktati minisipal, nan yon diktati e kote ke pa gen moun ki konprann sa, e kote ke Senfwa ap bat, Senfwa kraze, Senfwa brize, e menm vyole dwa machann yo. Paske ou pa gen dwa ap deplase yon gwoup moun si w pa gen kote w ap mete yo. Nou pa gen pwoblèm kòmsi gen de estasyon ki mal fèt, gen moun ki pa ta dwe pran lari a, gen fason sa te ka fèt. Si w pa ka ba yo mache, gon fason alamyab ou te ka rezoud sa. Men fason Senfwa fè sa a, li fè sa an otorite, li fè sa tankou se yon tonton makout, jan moun yo konn di sa a, oubyen tankou se yon diktati non, yon diktatè non eklere, yon despòt ki pa eklere, ki la sèlman ap kraze, ap brize, e nou wè siklòn, inondasyon, kote gouvènman te dekrete eta dijans pou vil Kap-Ayisyen, nou wè pa gen anyen ki fèt, epi Senfwa menm ap eseye twomatize popilasyon, kote zòn Chanpen, fatra, labou, dlo sal, pa gen anyen ki janm fèt, gen mache ki ta dwe fèt pou popilasyon an, Senfwa ta sipoze chita. E andedan meri a avèk e tou otorite ki konsène pou wè nan ki mezi nan tè ki genyen yo kòman yo te ka pran tè sa yo, menm si yo poko ka fè mache a, men yo te kapab amenaje yon kote, mete moun yo. Men lè w vini ap aji an otorite, an diktati, bat moun yo, vyole dwa yo, sa ap fè ke moun yo p ap janm jwenn yon espas tout bon vre pou kapab chita. Men w ap gade tou de 2010 a jodi a, ki moun k ap fè politik aktiv nan vil la. W ap gade akoz de Facebook, plis moun pale nan politik, ki diferan de 2010. Gen moun ki pa t janm konnen travay Senwa te konn fè an 2010 yo. Men gen anpil moun se kounye a tou. W ap gade 2010 tou, kantite machann yo pa t la an 2010. W ap gade tou gen anpil moun k ap vann anndan plas la, jiskaprezan pa janm gen ak Senwa. E w ap gade gon sikatris, gon istwa antre Senwa ak machann Ritwa. Paske Senwa te fè machann Ritwa anpil abi alepòk. Jiskaprezan, gon politik ki rete antre Senwa e machann Ritwa. E ou mèt ale mande enfòmasyon, y ap di w sa. Sa vle di se pou m di w byen, dosye Senwa a, m panse ke Senwa pa t ka eli nan eleksyon Okap. E wè menm kandida pa t ka kandida. Paske Senwa gen pwoblèm ak Lakou Siperyè dè Kont. E w gade byen, Senwa pa gen lèt ki vin jwenn li ki kapab prete sèman. W ap gade, sèlman li soti nan jounal Le Moniteur. Yo pa menm al nan pakè, ale nan tribinal de pè a, yo fè yon bagay chanprèl. W ap gade lè pou delege a vin enstale mak, pa gen lèt ki soti o nivo de Pòtoprens pou fè enstalasyon an. Lè w ap gade sa te pran anpil tan, paske pwoblèm Lakou Siperyè dè Kont lan toujou egziste. Sa vle di nou menm nou pa fè voye moute, nou menm nou di sa ki verite. Ebyen, diferans ke nou vle fè jodi a, èske lari Okap pa toujou gen fatra? Wi! Tout pre yo toujou gen anpil fatra. Èske lari a pa toujou gen kanal yo ki bouche? Wi! Paske pa gen etid o pwofondè ki fèt. Èske si lapli a tonbe la pap toujou gen menm pwoblèm inondasyon an? Wi! Paske etid pwofondè, etid ki ta dwe bay yon amenajman dirab la pa janm fèt. Se kwa vini tou senpleman tonbe goumen ak moun, kraze afè a moun, san pa gen okenn etid ki fèt. Sa vle di w ap wè pandan 5 mwa, fè 3, 4 mwa la, w ap di, ò, nou rale yon souf. E w ap wè gen mwens machann nan lari a. Epi kon lapli tonbe, oubyen kon 5 mwa pa la, lari a ap tounen plen moun ankò. Paske m panse ke yon moun ki gen bon sans, se pa tout moun k ap moute swa kòm katèl enterimè, oubyen kòm majistra, k ap ka goumen ak moun chak jou. Paske chak moun gen yon repitasyon. Se kwa se yon nèg ki pa gen kenn repitasyon. Tout moun konnen se kwa se yon nèg ki pi maledve ke maledve. E m ap ba w istwa bakaloreya, mande tout moun ki fè bakaloreya Okap. Tout moun ap priye Bondye pou pa janm tonbe nan yon sant ki gen Senkwa kòm siveyan. Depi Senkwa ye nan siveyans egzamen, li chire fèy a elèv, li goumen ak elèv, pete dizèl ak elèv. Chak ane se si, lè Senkwa te konn ap siveye elèv. E mwen konnen tout moun. Sa vle di se yon nèg ki toujou rantre nan konfli ak moun menm. E Senkwa tou se yon moun koti li pa janm sonje si l ap bezwen moun demen. Paske si w otorite, ou la pou w reprezante, epi ou la pou w desèvi popilasyon an. Se vre nou ka toujou kenbe popilasyon fason pou sa ki byen yo. Nan gade Senkwa vin ak yon lòt lojik, li di pou moun pa vann medikaman atè. Men avan Senkwa te di sa, se ministè sante piblik avèk direktè depatmantal sante a ki ta sipoze mete nòt la nan lari, e antanke majistra komin nan, ou menm kounye a pou fè solidarite, oubyen ou menm w ap depoze plent lan bay enstans sa yo. Lè n ap gade gen yon moun ki ap ban m yon istwa la, li di m, gen yon moun ki achte yon medikaman nan yon famasi, m kwè pou asid, yo bay yon medikaman pou moun fou. Mesye sa se yon moun yo di m k ap chante nan gwoup lan koral, yo di mesye a fè plis ke 3, 4 jou li pa pale. Lòt jou la ankò, yo di gon moun ki gen asid, lè y achte yon medikaman nan yon famasi nan vil la, yo bay yon medikaman pou moun ki gen malkadi, an nou di konsa, paske m pa ka di kriz kadyak, epilepsi, an nou di epilepsi pou mo fransè a. E yo bay maladi pou moun ki gen malkadi oubyen epilepsi. Yo di moun nan malad amèman. Yon seri de bagay grav k ap pase nan vil la. Se pa moun k ap vann medikaman yo tèt yo pwoblèm nan. Pwoblèm nan se moun ki fè famasi yo. M ta renmen mande se kwa konbyen moun ki fè famasi nan vil la ke ministè sante oubyen direksyon depatmantal la otorize. Lè yon fatra ap pale, mwen menm m di kòm tele se kwa vre pale di pou l arete moun. M ta renmen konnen èske se kwa se li ki komisè gouvèneman an e lè yo desène yon manda èske pa gen yon prèv, èske pa gen yon aki, èske pa gen yon fason manda desène. Se kwa pale tankou se yon moun ki pa gen bon sans, tankou se yon moun ki pa gen sèvèl. Lè ou pran yon vil, tout moun louvri pòt a fè famasi. An dèske m louvri pòt a m fè famasi. Sa vle di se moun lari yo pwoblèm lan. Sa vle di se moun lari yo pwoblèm lan. Se swa w touche kesyon medikaman an, ou pral touche depi nan famasi yo. Paske moun lari yo sèlman moun famasi yo achte. Ò moun famasi yo tou se yo di ki achte medikaman Sendomeng. Ò yo di w Sendomeng gon pakèt medikaman. Gade, amoxicilline, m te renmen bwè anpil wi. Poukisa m pa bwè amoxicilline? Y a montre m yon videyo kote nèg yo mete klou, gagit, anndan grenn, anndan ti bèy amoxicilline yo. Yo di m la lòt jou gen plis ke 3000 pòch, kòman nou ta rele bay san ki soti Sendomeng ki enfekte ak sida. Lakwa Wouj konnen wi. Èske gon bagay ki janm di, ki janm fèt ak sa? Ebyen kounye a ou wè jodi a, se kwa vini, oh tout moun k ap vann grenn nan lari yo. Se kwa fè malere, se kwa se malere, se kwa ye wi. Ban m nou istwa mesye. Sa se mwen k ap di. Se kwa fè tout te majistra, li pa t gen kay Okap non. Se kwa te fè yon kay Jakmèl wi. E nan ri 11 se kwa te rete la, e pa lakay se kwa li te rete non. Se kwa fè 2 zan edmi majistra, l ap dòmi Monjoli, l ap fè tchoula gran nèg Okap. Monjoli se kwa te konn dòmi li te majistra. Lè rete 1 an edmi, yo mete li dòmi Monjoli. Lè li dòmi lan Akensa, yon otèl ki la lan ri 13 e 14, nan lèt B a la, se kwa l ap dòmi. Lè manda l fini, yo mete li deyò anndan otèl la. M kwè li te gen yon kay lan lèt D a menm, m kwè lan ri 13, lan ri 12 oubyen ri 13 D, li te rete. M kwè kay sa te vin brile. Epi aprè sa, li gen yon lòt moun ankò ki te bay li dòmi la lan ri 11 lan. Men se kwa pa ka di pa konn mizè malere. Epi se kwa se nèg ki leve lan katye popilè, se èske w di manman se kwa gen kay. Se kwa pa ka pwopoze li pi gran nèg ke gran nèg. Si se kwa lavi a chanje, se pandan m fè mwa me a lavi a se kwa chanje. Men se kwa te konnen lavi di, se kwa te konnen grangou, se kwa te konnen mizè. Ou konprann? Lè w leve ou di lage ti malere sèlman, tout moun ki pa famasyen nan vil la, ou pa konn, ok. Mesye, an nou di w bagay, pou famasyen, se Pòtoprens w aprann li, ou ka pa gen famasyen kou sa. Se Pòtoprens w aprann li, m kwè nan katran, wi. M ta renmen pou se kwa di m konbyen moun ki gen famasi nan vil la, se famasyen k ap vann nan yo. Yon enfimyè pa la pou vann grenn nan famasi non. Ebyen jodi a Okap nenpòt moun ki aprann enfimyè nan nenpòt ti bagay bout kwen, kou li fini di fè famasi. Sa pa dwòl non. Yo rele sa m kwè famakoloji. Se moun ki fè famakoloji ki la pou travay nan famasi. Nèg la pa pran bagay alabaz. Nèg la jwenn yon pakèt moun sòt parèy, epi kou li fini l ap di vye koze. Pa gon komisè gouvèneman ki gen tit, ki gen tach nan vil la, yo kite sa w ap fè se vle. Si te gon komisè gouvèneman ki te eklere yo t ap stope se kwa nan travay wi. Paske dabò pou vann nan famasi, fò w etidye famakoloji. Èske gen sa yo nan vil la? Depi la tout famasi Okap t ap fèmen wi. Menm lopital Jistin m pa kwè gen moun ki etidye famakoloji k ap travay lopital Jistin non. Paske yo pran bagay yo an tèm ti zanmi. Ebyen pou m vann nan famasi fò m etidye famakoloji. Pou m konnen sa k rele sante, fò m travay nan sante. Men si m travay nan sante, tout sante yo gen branch. Epi kounye a la nèg la li, ti malere k lan lari a, se li leve di laki. Men se sa ke m di nou, gon bagay ki rele abi dotorite k ap fèt nan vil Okap. Se sa ke nou di, kòm nou konnen se yon peyi ki pa gen leta, men kòm gon nèg ki rele Alix Didier Fils-Aimé ki pran tout pouvwa leta sou kontwòl li ak yon nèg ki rele, ak yon lòt mèsenè ki rele Eric Prince. Ebyen nou di Didier Fils-Aimé, tanpri souple vin retire sekwa la pou nou silvouplè. Paske pou pwoblèm vil Okap genyen, nou gen ravin Benotes pou ki kire, nou gen ravin Ezetriye. Mesye, ann fè yon ti konsta, nan jwe la m gen pou m al ake nou, kote ki te rele Lasnal la, pou nou fè yon videyo la, pou m moutre nou ravin Benotes la kote finisme ye. E yon lè tou, si nou vle, ann moute anwo lan Richa, pou mwen moutre nou tèt ravin nan kote li soti, anwo lan Richa. Lè w rive la, nan zòn Karenaj la, la pou desann anba, lè w ale tout bò lise Philippe Guerrier, ebyen se yon ravin ki bloke. Se ki ta pa menm rive la yo pi chwazi travay sa yo pou fè. Paske lè vil la inonde, sa k fè vil la inonde? Se ravin sa yo ki twò plen, epi dlo a debòde. Ravin sa yo ki plen fatra, epi ki moun ki leve lakay? Ti machann. Ò, si ti machann sa yo te gen kouraj, yo te gen konsyans, yo ta gentan bloke lari a deja. Men se lè w gade yon peyi, gode diri ap vann 100 goud. Pi piti a wi, diri fatra wi, l ap vann 100 goud. Diri yo di ki gen pwazon wi, li vann 100 goud. Ti diri ki plizoumwen ou ka pale de madan Gougou, diri chè la, y ap vann 40 dola, 30 dola. Tande wi! Epi, moun nan leve nan lari a chak jou, l ap boske lavi a. Wi, gon jan pou l fè l. Epi ou pa wè lòt moun pou leve goumen ak li, se moun sa. Men si Ayisyen se moun, yo t ap bloke Okap deja. Yo t ap bloke yon diktati, se kwa vin met Okap la? Li vin fè yon bagay kounye a la, li vin fè moun pa ka pale, ou pa peze di, nan reyinyon nèg moto yo te ka key, li di nèg moto konsa, kounye a nèg ki te nan dyalòg ak polisye a, wè, wè, wè abi, wè abi. E non sèlman yon bagay nil, yon bagay mal se kwa fè, ò si te la, pandan w rele yon moun pou vin, pou nou jwenn yon antant, ou di si te la m arete l tou. Donk, ou konsidere sa kòm yon abi dotorite? Yon abi dotorite, e non sèlman tou, bon moun ta ka di, men kouman w pa vin nan tantan m. Kòman ou konprann? E lapolis gen sa k rele travay administratif. Pa bliye, e lapolis la se yon enstitisyon. Men ki genyen ministè de la jistis. Lè m pale de ministè de la jistis, ministè de la jistis se yon pouvwa, wi. Se yon pouvwa, wi. E lapolis la se yon enstitisyon. Gen diferans ant enstitisyon e pouvwa. Sa vle di, lapolis la gen lòd pou pran nan men lajistis. E lapolis pa arete pou lapolis. Lapolis arete pou lajistis. Se sa k pwoblèm nan. Lapolis pa travay pou lapolis. Lapolis travay pou lajistis. E men, yo di enstitisyon an gen yon wo kòmandman. Sa vle di enstitisyon an gen travay administratif. Bon travay pou yon polisye fè, tribinal sivil gen dwa pa revoke l, epi enstitisyon an di nou mete w deyò. Epi tribinal sivil menm gen dwa di bon, nou bay 2 mwa prizon. Men gen la tounen nan lapolis ankò. Men lapolis la ka retranche li, lapolis la li menm wi, nan travay a yo wi, administrativman wi, yo di nou mete nèg sa deyò. Men se menm jan tou si m gen de kote ou ka depoze plent pou yon polisye. Dirèkteman, men sa m vle se kwa konnen. Ou ka depoze yon plent pou yon polisye nan yon tribinal dirèkteman. Epi tou ka ale nan enspeksyon depatmantal la, epi ou depoze plent pou polisye a. Si m al nan enspeksyon depatmantal la, premye moun k ap rele polisye a se enspeksyon an k ap rele pou tande afè a. Men si yon dosye ap fèt administrativman, ou pa ka di pou arete lòt moun nan non. Moun ki ta dwe di arete lòt moun nan, se lè dosye a rive kounye a la nan tribinal de pè, nan tribinal sivil. E lè m pale de tribinal premyè enstans la, m pa pale de tribinal de pè a non. Lè m pale de tribinal premyè enstans la, nan kote ke le pakè a. Lè rive la kounye a la, paske si enspeksyon an fin tande afè a, swa li pa gen gwo chaj li menm pou polisye a, li gen dwa chwazi ranvwaye polisye a, kit li gen chaj, li pa gen chaj, li ka chwazi ranvwaye l bay pakè. Oubyen si pakè voye mande dosye a tou, se lè sa a pakè ap tande tou lè de moun yo. Paske IGPNH la pa la pou li tande lòt moun, se sèl polisye li gen dwa tande. Men se sa egare a pa konprann. Kounye a la, se pakè ki gen dwa pou tande lè de. Paske se li menm ki yon tribinal sivil. Kounye a la, polis la li fè, l ap fè yon travay polis. Kounye a la, aprè, kounye a pakè a tande lè de, pakè a bezwen tande chofè moto a. Se lè li rive nan tribinal sivil la, oubyen nan pakè a, kounye a komisè gouvènman an ap voye l chofè moto a. Kounye a la, pou li tande fè a, byen ke li viral wi, men pou li tande fè a. Bon, lè w di si chofè moto a te l t ap arete, sou ki baz? Premyèman, se paske moun Okap twò sivilize, e se paske moun Okap lach. Gen kote, polisye a t ap bay chofè moto a kalòt la, chofè a t ap mouri, t ap remèt polisye a toule de kalòt yo. E gen dwa pou sa. Pa gen kenn kote sa ekri, pou yon moun ba w kalòt pou pa remèt li. Menm yon timoun ou genyen, yo di w depi w kòmanse atake yon laj, gen mo di l ap ba w repons. Men kòman w konprann pou yon polisye leve ba yon moun, mèt gen moun ki t ap tou mouri. Gen moun ki t ap remèt polisye a kalòt la. E la se kwa di polisye a t ap mete men sou li a, men sitwayen an gen dwa wi. Ou pa konn ap pale ak yon moun pou touche li non. Byen ke li pa ka moute videyo a. Si polisye a vini, li te fè nèg la yon kalòt. Si nèg la te gen mouvman sou li, li te dwe rete li te ka kase men polisye a menm wi. E si se Pòtoprens tou, sa pa t ap fini konsa tou non. Si se Gonayiv, sa pa t ap fini konsa non. E sa ka wè nèg moto yo, m p ap di anyen pou yo, pakèt fatra yo, pakèt lach yo ye. Pou prèske 200 nèg pou y ap bat yon sèl moun. Epi yo tout ap kouri dèyè polisye a. M ap gade polisye a k ap bay awogans. Tounen! M ap gade tou menm jounalis yo pa moutre sa non. Kote nèg moto a fin pran kou yo, nèg i de dwa wi, y ap mande lapawòl, gen polisye ki fini fèmen vit la. Di m non byen wi. Tout sa yo mesye, si te gen dwa de lòm, si Pierre Espérance pa t ap fè travay gang, Pierre Espérance te sipoze pran lavwa. Sa vle di, menm polisye yo menm prive mesye a de lapawòl. Yo sekestre l anndan machin nan. Donk, ou klè sou sa, sa pa dwa polisye a pou l kapab leve men sou kèlkeswa sitwayen. Pa gen kote sa ekri pou yon polisye frape yon moun. Se sa k sa k rele menòt. Yn fwa moun nan ap fè awogans, yn fwa moun nan yon ti jan brit, menm si l ap fè brigan, yo di w pou evite sa k ba w menòt la. E sa k fè nan peyi serye yo, yo edike moun yo, yo di w lè yo ba w menòt, se pa pou anyen. Se jis pou pa gen entansyon pou pa leve dyòl ak ajan an, paske ajan an li pa gen anyen ansanm avè w. Se sèl an Ayiti polisye, lè yon polisye vin arete w, polisye a mete w nan yon sitiyasyon pou konnen se polisye ki avè w. Bon, pou yon polisye vin arete m, fè l gen manda. Ò, sa polisye a fè manda a pou mwen. Si w fè yon fè an flagran deli, lapolis gen dwa entèvni l arete w. Men se pa polisye a ki vin arete w, men polisye yo. Mwen menm m wè, m tande kote polisye vin arete moun. Polisye a di si li te jwenn moun li t ap tou vide atè. Se si ni nèg moto, polisye, m kwè SNPJ, yo di w depi yo vin arete w moun, si yo te jwenn yo t ap tou vide atè. Se mo sa yo toujou gen. Gen bandi yo tou, yo di depi yo vin arete yon moun, pa egzanp, lè yo pa jwenn moun nan, yo fè lese pa nan zòn kote moun nan, o, si yo te jwenn t ap tou tire kaka la. Se konsa yo pale. Sa vle di mwen menm m ap mande Sem Calix, oubyen m ap mande chèf polis Pòtoprens la, menm lè se yon nèg m twò gen bèl lè ake l, paske yon nèg ki akize 2 fwa nan dwòg yo revoke l, li tounen anndan polis ankò, sa se yon wont ye pou lapolis la. Men si w vle, kòman yo rele l ankò menm? Parezon. Parezon. Si Parezon vle fè moun, menm lè w gen tout pwoblèm ake l, di yon bagay li te fè ki byen, transfere tout mesye BI ki Okap yo. Paske, wè, i konprann se nan BI Okap ki tire yon moun an 2022. Li pa t nan BI non. Li tire yon moun lè te gen grèv an 2022, zòn avyasyon. Kou li fin tire moun nan rantre nan BI. Depi lè sa gen BI ka koule. E sa m di a, m gen kouraj m di kote m rive, e non polisye a m gen. Men gen anpil moun ki ta fè kwè ke se BI ki lakoz, ki kenbe Okap, ki fè Okap pa gang dirije, gang. E pa vre. Wè m di fin se pa vre. BI la gen ki se la pou Okap. Ou konn ki BI ki te bay yon ti kout men Okap? Mwen menm, m pa t konnen de Ferre. BI, lè Ferre t ap dirije Okap la. Big Cap-Salin travay anpil. E w ap gade byen, se yo k netralize tout, se lè sa ki te konn gen duel Okap. Te gon kote ki te rele ri dè Mirak, ri Alkapraz, ki te konn gen anpil bandi. W ap gade Big Cap sa, sou Ferè, netralize zòn sa yo. Ou pa janm tande kote yon inosan di li te viktim. Ou menm kòman ou ka di w viktim sou nan peyi a? Yo ka fè entèvansyon yo arete w. Men si w tande yo di w BI, lè Ferè te la tire yon moun, ou mèt konnen se yon moun, swa li bandi, oubyen te ka gen zam nan men vre. Li pa fasil. San sa, anpil moun Chala t ap mouri, anpil moun Koulasa t ap mouri. Anpil zòn t ap gen anpil viktim, se BI sa ki te la. Paske BI, lè Ferè te tèlman netralize dosye entèvansyon yo, yo pa tire lè yo rive yon kote vre. Yo chèche fè penetrasyon yo pito. Enben, big up sa ki la, depi yo rive yon kote yo pete kout bal. Enben, se nèg sa yo k arete pi fò bandi mete nan prizon. Lè Ferè te la. Nèg sa yo vin jwenn yon tèren vid, pa okipe kenn nèg.